Gad mizè jèn gason mesye. Oh! Lontan ou ta gen 25 goud, ou t ap achte 25 ti pate ou manje kounye a gade. 4 ti pate pou 5 dola. Hum! Y ap fin a peyi a vre. Oh! Baz mwen, da men, sa k gen la? M ba w lamen w ap fè teyat. Apa m pa janm wè w menn. M la? Apa m ap pale avè w vire tèt ou. E zanmi w wi menn. Men, e zòrèy mwen k ap tande. E pa je m k ap gade. Je w k ap tande. Ase e fò w gade m pou m konprann. Lè m ap pale ansanm avè w la pou w ka konprann mwen tou. E zanmi m ou ye. E kout trèt w ap bon mwen monchè. A bouch ou m ap manje oubyen a zòrèy mwen m ap manje? A zòrèy ou w ap manje? Vire, vire pou m pale ansanm avè w. Ou wè sa k pase? Genlè pa gen okenn ti plezi ditou menn. Gen plezi. Ou pa tcheke m menn. Ou wè gen plezi. Oh, w ap pran bèl plezi vre. Yo, sa w konnen k pase? Ap pran bèl plezi pisin menn. M ta renmen fè w la menn. M ta renmen fè w la. W ap byen pou mwen menm, menm si m pa la. Yo monchè, yo m kite w fanm pou ou wi menn. Tankou nan pisin nan bay, ap gen manje, ap gen bwè. Ou konnen bèl fanm bezwen. Oh, bèl fanm, bèl bèl fanm bay. Ou konnen bèl fanm mwen ye. Wi bay ou nòmal monchè. Alèz. Ou konnen m pa konn gen radòt bay. Wè sa m di w la? Ou konnen w menm. Yeah, original m ye. Ou tou se bon fanm pou mwen. Yes. Dakò. Ah. Yo, an konsa tou fè. M pral di w bagay. Bon fanmi menm. Epi Miami. Li di konsa nenpòt lè a. Enben, li pral fil pou ou? Non, mwen te m pa bezwen fil pou mwen. Nenpòt lè a dlo pisin la ap antre pou la gon nèg pran men. Wè sa m di w la? Men m ta renmen e ou pou m ba li. Wè sa? Eskize menm wi. Wè konn m ap pale. Sa vle di w ap pale men w vin jis la. E menm monchè m. Bon, sa m bezwen nan la. Ok, gason. E ou konnen, li di m li bezwen yon nèg. Li di depi l antre bay, m ap lage w nan men l. Ah, mwen, m konnen patnè m wi. Yeah. Ou pa t ap bay lòt moun. Non. Ou konnen, m p ap janm al. M pa bezwen bay w ap manje a tou. Wè, e sa m konnen, m konnen ou menm. M pa bezwen, e gran nèg ou ye, e bagay malere, monchè. Ah, bay moun ki poko manje depi maten. Alèz, monchè. Kounye a, ou konn granpapa m mouri. Lè granpapa m ta pral mouri, li montre m yon bagay. An jwèt konsa fò m di w sa. Tout bagay fò m di w sa. Li di m, li montre m yon bagay. Wè, tankou yon moun ki t ap manje sou li, li pa t ba li. Gade, li pa ba l 5 minit, li touye l. Sa vle di, si tankou se nan tan granpapa m ou ye la, lè konsa w mouri deja, avan do chita la. Wè sa m di w? E zanmi m ou ye, m pa nan bagay kòmsi. Sa vle di, granpapa w montre w yon bagay, depi y ap manje sou ou, yo pa ba ou, ou mouri. Wi, moun nan, m ap touye li. Sa vle di w pou touye yon zanmi w. Oh, oh. E ba m, e manje wi yo di w. Yo, respè baz. Ou e patnè m ou ye. Wi. E patnè m ou ye. Wi. Mwen tout se moun nan fanmi. M t ap ofri w lontan wi men. M t ap pale anpil wi. Ki fè m pa t janm ofri w. M t ap ofri w. Kòm ou ofri m, m pran men e pa janm m grangou non. Wi. Ou pa t ban m tan pou m te ofri w, sa k fè sa. Goodbye.